Bonjou, bonswa. E non an se Frè Emmanuel. Se yon plezi pou nou fè yon ti dyalòg selon Labib. Kesyon m gen pou nou jodi a se, poukisa Bondye mete yon moun oubyen yon bon patnè nan lavi w? Yon madanm oubyen yon mari ki la pou ou oubyen ki rete bò kote w e ki ap soumoute whatever pwoblèm oubyen egzistans avè w. Bondye mete moun sa, yon patnè avè w bò kote w, se pa senpleman pou renmen w, men pou ede nou sonje nou pa Bondye. Lè nou fache, fistre, oubyen nou santi nou pa gen kontwòl sitiyasyon yo. Patnè sa ka sèvi nou kòm yon glas, yon moun ki ka ede nou reflechi, priye epi tounen vin jwenn Bondye pou direksyon. Lè w fache e patnè ou mande w ou pou priye sou sa. Se pa pou fache plis, men pou sonje Bondye toujou la e li vle w gide w. Nan vèsè nou pran pou nou di w sa n ap di w la, se nan Pwovèb 27, vèsè 17, Jan fè a file, file fè, se konsa yon moun ka file lespri frè li. Sa vle di, patnè ou ka ede ou vin pi bon menm nan moman difisil. Nan Eklezyas 9, vèsè 10, yon moun pi bon pase yon sèl. Paske yo gen bon rekonesans pou travay yo ansanm, si youn tonbe, lòt la ka leve li, men malè pou yon moun ki pou kont li, lè li tonbe, pa gen pèsonn pou leve li. So, se enpòtan, Bondye mete nou ansanm, se pou sa. So, se pou yon sipò, lè w tonbe, ou gen yon pwoblèm, moun sa la pou ou, moun sa pa la senpleman pou renmen w, men li si la pou sipòte nan tout traka, pwoblèm yo, li la avè w. Nan Jak premye vèsè 20, 19 vèsè 20, chak moun dwe vit pou tande, pa prese pale, pa prese fache, paske kòlè pa fè volonte Bondye. Lè w fache, patnè w la pou ede w, pa kite kòlè dirije w. Dèfwa nou pran desizyon san obeyisans oubyen san kontwòl, ou bliye si w gen yon moun bò. On bagay ka rive w, nan moman l rive w la, Bondye mete moun sa, swa madanm ou oubyen mari w bò kote w, e moun sa, waw, lè w chita pale avè l oubyen w ap wè l ap vini, swa l pale avè w oubyen l priye pou ou oubyen li priye avè w, epi li fè w chache, li ba w bon direksyon nan peryòd, nan moman sa, se pou Bondye, pou sa Bondye mete moun sa bò kote w, pou l on sipò. And lè w jwenn on moun, tankou on fi ki se on moun ki konn priye, and ki mete sou jenou l pou ou, e k ap priye pou ou, lè w tonbe, ki la pou ou, se on bagay ekstraòdinè. Se de menm jan tou, lè w jwenn on fi, ou jwenn on mari ki kenbe la pou ou, kòmsi lè w tonbe, ki konnen pou l kenbe men avè w, pou l priye pou ou, se on bagay ekstraòdinè. Ankò, se pou sa Bondye mete moun sa yo bò kote nou, pou ede nou. Bondye pa mete yo avèk yon patnè pou kont ou, pale san pwoblèm, men pou ede w grandi, pou toujou sonje ou bezwen Bondye, e pou aprann renmen menm lè ou pa santi l fasil. Patnè a vin tounen yon zouti Bondye ap itilize pou mete ou sou bon chemen chak jou. So, on moun, bon, pa bliye, chak lè w gad moun sa, gade volonte Bondye, gade lanmou Bondye gen pou ou, and w ap santi w sou. E yo toujou di sa, lè w leve nan maten oubyen lè w gade madanm ou bò kote w, li fè w kè w plezi. Sonje lanmou Bondye gen pou ou a, ou di Bondye mèsi pou kreyati sa li ba ou a, pou Èv sa l mete bò kote w la. Konprann? So, se yon bèl bagay lè moun sa bò kote w epi l ankouraje w e li kenbe epi l ap priye pou ou. Pa bliye, Bondye mete yon moun bò kote w, se pa sèlman pou l renmen w, oubyen sèlman ba, pwofite a chak moman ou genyen pou di Bondye mèsi pou moun ki bò kote w la, and pwofite lavi avèk moun ki bò kote w la, se vre, men priye pou li tou, pou l kapab toujou gen fòs ak kouraj pou l kenbe, pou l kanpe, menm lè pwoblèm yo difisil, pou l toujou avè w. So, non ankò se Frè Emmanuel, nou te nan ti dyalòg selon Labib. Moun ki bò kote w la, se Bondye ki ba ou l, kenbe l e priye pou li. ankò. Pa bliye pataje epi subscribe sou channel la, like, kòmante pou yon lòt ti dyalòg selon Labib. N ap wè ankò soon.